lan, se sa k fè m pa al nan legliz ayisyen fasil. Epi tou m ap montre nou kote ke gen moun se mari y ap chèche, mari pa bezwen yo. Ok? So, pandan se tan m pral pale de pastè Georges, paske m son fanm, fanm kore fanm. Kaka! Pou m ta anndan legliz ki pral fè m ap viv mal pou fè moun wè m pa nan fè moun wè. Nou menm madan pas ki renmen ak pastè k ap fè nou pase mizè. Nou menm pastè ki gen fanm anndan kay ki se madan pas k ap fè nou pase mizè, fout sispann a sa n ap fè a paske Bondye pa di bagay sa a. Paske Mari s on fanm vyèj li te rete Lesentespri Bondye ki fè l fè pitit. So m pa wè nan labib lan yo di pou sèvi Bondye, pou son pastè, pou son madan pas, fò w marye, m pa wè yon kote ki di sa nan labib la mwen menm. M pa wè anyen ki di sa nan labib la. Medam pran men nou. Paske jounen jodi a la sè Rose mouri, l mouri pou 2 tou je l, li mouri pou manman l, li mete nan pwoblèm, pou fanmi, pou sè, pou frè. Levanjil la gen twòp ipokrizi ladan. M pa ta ka yon bèl fanm konsa, yon bèl dam, li pa, li gen yon bèl koulè jaune. Pou dam nan kite yon jèn gason ap fè l pase mizè konsa, sa pa fè sans. Fò w renmen tèt ou cheri. Mwen m pa nan tout tolalito sa a gason mwen menm. Wè m gon gason samdi se sa! Ilou! Mwen gon gason samdi se sa! M di garçon dodo. Garçon ap dodo. Di garçon kouri. Gade m gade m wè garçon ap kouri. Di garçon chita. Garçon chita l kwaze bra l li gen lespri li gen konprann e l konprann lè sa ti mètèl pa la byen. M pa di garçon chita pou l chita pou l ap gade m nan je non. Mwen di garçon chita, garçon chita l kwaze bwa l. Pa nan kenn kobo kwèl tèt langèt santi a kenn kalanbè pastè mwen menm. Mwen menm gen de se de pastè k ap foure zozo anndan tou bouda m, m pa nan pil langèt sa ansanm avè l. Paske pastè ap konyen m, paske mwen m son moun ki renmen a pastè, m renmen a chimè, m renmen a tout moun gen nonm mwen k pastè. Mwen sa sè Rose ap pran nan men pastè Jòj la la mwen m pa t ap janm pran l nan men pastè m renmen ansanm avè l la m p ap site non pastè yo. Paske mwen menm ou gen dizon zozo pou ban mwen. Ou gen dizon de twa dola pou ban mwen si m bezwen kòb. Paske pastè a si w ka vin koze avè m ou renmen avè m fò m se yon gran diva. Si m gen pwoblèm 1000 dola, si m gen pwoblèm 2000 dola, si m pa ka peye machin mwen fò w ka ban m kòb. Enpi tou gen dizon zozo pou ban mwen. Pa gen pastè paske l ap foure zozo nan bouda m ki pral di m pou m mache nan legliz la nan. Pastè kap banm kap konyen m pa gen dwa dim se nan legliz li a pou m mache, m ka mache nan legliz mwen vle, m ka deside chita lakay mwen, m ka deside fè sa m vle. Paske mwen dizonm ansanm avèw se banm zozo nap pran plezi. Oubyen si pastè a renmen souse zozo pou pastè a souse zozo m, si pastè a renmen souse tou bouda pou sa pou pastè a lanbe tou langyèt mwen. Pa gen kenn relasyon pou pastè a pral di m oh fò w vin legliz la jodi an paske m anvi wè w nan. W anvi wè m e pa anndan legliz la m pral fè w anvi wè m. Pa nan tout langyèt sa yo avèk moun. Gen pastè se ougan yo ye. Atansyon. Gen pawòl ki pral pale rale ti chèz ba w pou chita pou pale. Gen pastè se malfektè yo ye yo pa pastè cheri. Ban m di nou yon bagay timoun. Ou wè levanjil se yon bagay ki senp ki pa konplike. E menm jan avèk vodouyizan ki senp ki pa konplike. Gen anpil moun mwen menm si m vle demen si m ka pastè. Bon m wè tout sa y ap fè yo. Bon m wè tout sa pastè yo ap fè se bay vwa, fè lesentespri Bondye li antre, fè yon gwo legliz. Pou pastè se yon kòb ou met deyò. M achte yon tè la m ouvri yon legliz. Epi tou m chèche de twa fidèl. Lè m bezwen fidèl yo fè temwanyaj, m peye m al chèche de twa vakabon nan lari an, m fè yo pran yon beki. Mache a beki epi tou m priye sou tèt yo, voye beki a jete. Pou yon kalanbè la nan lari a m ba l yon 1000 goud, vin avè l je l konsa. A bouch li vire yon bò. M fin priye, bouch li retounen nòmal, de je l griyen. Konsa zen an ye.